pi gwo chèf gang Gran Ravin nan ki t ap simen laterè, Mackendy François alyas Ti Kenkenn, 29 an, mouri anba bal pwòp sòlda li ki asasinen l byen bonè maten jedi a. Jennonm sa a lapolis t ap. M ba w yon dosye. On atis nan peyi a, m ap ba w yon dosye. M pa t menm sou atis la. Si atis la bezwen pou m al, pou m al, pou m fini avèk dosye l, m gen dwa fini avè l pou ou. M ba w, m ba w yon bagay ki pi klè. Dayè, m konn tout detay. M chwazi epanye w. M chwazi epanye w. M pa manje w nèt paske w sot Akayè, m ba w yon ti chans toujou. E dayè, w konnen sa m ap di a se laverite. W ap rete, w ap di ke gen moun k ap detwi ak bouch. Non. M pa detwi w ak bouch, mwen di ke gon patwon ki te ba w kòb pou pote bay Ti Kenkenn, e ou pa ka di tout moun e pa bon zanmi Ti Kenkenn ou ye, pou pote bay Ti Kenkenn on mas lajan, e nan mas lajan ou pa t panse si Ti Kenkenn nan Gran Ravin te konn, Ti Kenkenn mouri kounya, te konn konbyen kòb la ye, ou pran on pakèt, ou vòlè nan lajan. Hein? A poutèt ou sot Akayè a m pa ka di sa, ou pran l nan sans ou pran l nan, nan sans entèlijan, ou panse nèg geto a li menm se on egare li ye oubyen patwon an pa t di l konbyen kòb. Ou pot kòb la ale vre, E ou bay Ti Kenkenn lajan an, men ou pran yon valè nan kòb la. Ti Kenkenn rele w back, li di w pote kòb la, manke yon santim ba li. E l di w sa k fè l pa touye w, se poutèt ou, se pou atis ou sa k fè m pa touye w. Se konsa l te di w mo a. E rapid rapid, ou pa menm kouri al dòmi menm, ou gentan kouri pot kòb la tounen. E kòb la pa manke yon goud. Kòb la nan men Ti Kenkenn. Epi kòb Ti Kenkenn nan men l, e Ti Kenkenn di w sa k fè l pa fiziye w, se paske, hein, se paske pou atis ou sa k fè l pa touye w. Èske w konprann? Sa te gen dwa lèd pou yo tande Ti Kenkenn touye tèl atis. Tout nèg 22èm yo, Jeff yo nan ba live la, la talè mesye fò n fè yon ti rele, m pral fè yon eklèsisman sou lè m te sot akademi, fò nou rele pou nou kontredi m, m wè nou tout anba live la la, anpil love pou nou. E tout nèg 22èm, sof nèg k antre nan lapolis la k al nan gang, si w te nan 22èm ou antre nan gang, ou antre nan baz Tibwa, ou antre nan Gran Ravin, ou antre nan Vilaj de Dye, ou antre nan baz Pilat, pa rele. Kite nèg serye yo rele. Èske w konprann? Nèg ki pa gen twou nan manch, kite yo rele pou bay dosye Morvan John Colem nan 22èm pwomosyon. Pa, piga e nèg gang, paske m pale gang mal twòp, nou gen dwa antre anndan gang pou n ap vin pale anpil. Èske w konprann? Dikou, mwen di ke atis sa a se bon zanmi Hervé Fourcand. Hervé Fourcand, tout moun konnen ki te nan sid peyi a, nou konn kòman nèg sa yo ki bay dwòg, ki te nan tèt Nation Air nan Pòdepè. M tou fon vire, m bay dosye Don Diego, Hervé Fourcand, Alain, Guillaume, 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 to k rele Revenel Guillaume, Guito Guillaume, Sony Guillaume, e menm Caceres, Alceres nan Tòtigè. Tout nèg sa yo ki te mèt dwòg nan Pòdepè alepòk. Si m bay dosye sa yo konsa, epi m frape, m frape, m di ke men moun ki zanmi misye, epi m di, misye t al nan yon anbasad, le 4 jiyè k sot pase a, misye t al nan fèt anbasad Lèzetazini k nan peyi Dayiti an, epi lè misye rive, se yon anplwaye ki te mennen misye, m di ak anplwaye a, aprè, yo revoke anplwaye a, yo di l ke ou gen pwoblèm teknik. Humm ou gen pwoblèm teknik, m pa kwè sa gon pwoblèm ladan. M pa nan bay manti. Si m bay manti, rele m lajistis. Èske w konprann? M di anplwaye a revoke. M di m swete ke ou itil anplwaye a jounen jodi a, paske misye gen dwa te timoun tou, oubyen e renmen l renmen w twòp, li vin nan bagay la. Kòm se yon atis peyi yo ye, l pran w pou wè l, li gen atis avè l, li mennen w nan fèt ki bon nan anbasad amerikèn, ou te vini vre. 4 jiyè k sot pase la. M pa di se nan, m pa di se nan rezidans prive madam Sisèn nan sou Boudon an, men m di nan anbasad amerikèn. Si w panse le 4 jiyè w pa t la, ou pa t la. Si moun ki te mennen w nan yo anbasad la pa revoke l, di l pa revoke. E si w mande poukisa l revoke, vin jwenn Morvan John Colem. Morvan John Colem di yo revoke anplwaye a, se pa paske li te vòlè, ni se pa paske anplwaye a nan dwòg, men se paske li te vin avè w nan fèt la. Si Morvan John Colem di sa, m pa kwè ke w gen ap vin fè kouche, ap di moun egri, moun egri. Mwen menm, mwen menm, kòman moun ka egri de moun? Mwen menm, m pa egri, m pa wè kisa, m pa wè kisa yon nèg genyen m pa wè nan. Yon lè misye rele nou, misye di, si yon jou youn nan nou ta manke sòti nan lari nou vini nou di m pa gen kòb, m ap ouvè bal sou nou. Lè a nou di bon si misye di nou sa, li sou touye nou tout. Epi pandan misye fin fete yè swa, maten an, mwen menm a yon lòt jèn, n al kot misye. Nou di jeneral Kenkenn, jan w ap aji avè nou an, nou pa renmen l non. Paske li pa bon pou nou. E misye ap kouche madanm nou tout ki nan baz la, sa l ka kouche. Lè l fin kouche yo, nou pa ka pale. Nou pa ka pale di avèk fi yo. L ap bat nou, oubyen l ap bat nou oubyen l ap ouvè bal sou nou. Se kouche madanm nou, nou youn di w nou pa ka pale avèk yon ansyen fi l te gen. L ap ouvè bal sou nou. Epi m di misye, fonksyon sa li pa bon pou nou, nou pa renmen jan w ap aji an. Ba nou yon ti chans pou viv alèz avè nou. Misye di, bon, m pa konprann ou. Ou vin fè ti gason, gon lòt entansyon nan tèt ou? E l ouvè bal sou mwen. Kote l ouvè bal sou mwen an, lòt kòlèg ki t avè m nan, ouvè bal sou misye tou. Men malerezman, mwen m te gen Bondye avè m, epi dè Ginen tou, misye pa t gen souf yon poul sou li, nou ansasinen misye. Sa pase vè ki lè? Lòt sòlda ki te nan baz misye yo ki akeyi enfòmasyon sa, sitiyasyon k rive a, misye mouri, se ou menm avèk yon lòt kanmarad ki fè sa maten an. On akèy 5 sou 5 paske tout t ap sibi. E pa nou menm ki vide misye atè ki t ap sibi sèlman. Se tout jèn nan baz misye t ap sibi. Mwen di w sa deja, misye konn achte nenpòt 30 dola bega bay chyen l. Li gon grenn nèg nan baz li k grangou pou manje 25 goud. Konbyen bal misye pran la maten an nan. Ah nou pa ka konte pase e ba li m tap ba li. Wi ba li m tap ba li. Mwen pase li riske vi nou deja. Li riske vi nou pou l tiye nou. Mwen menm pèsonèlman li bay. Patwon k te baw kòb pou pote bay Ti Kenkenn, e ou pa ka di tout moun e pa bon zanmi Ti Kenkenn ou ye, pou pote bay Ti Kenkenn on mas lajan, e nan mas lajan ou pat panse si Ti Kenkenn nan gran ravin te konn, Ti Kenkenn mouri kounya, te konn konbyen kòb la ye, ou pran on pakèt, ou vòlè nan lajan. Hein? Ah poutèt ou sot Akayè a m pa ka di sa, ou pran l nan sans ou pran l nan, e nan sans.